Pa janm bouke fè ti jwèt lè n ansanm, pou n toujou ap ri ansanm. Di l mèsi pou tout sa li fè w resanti, plezi li ba ou, li pa janm kite w sèl. Di l mèsi pou jan l dolote w, jan l soutni w nan tout bagay. 7 konvèzasyon yon koup dwe aplike chak jou. Pale de pwojè nou e konnen ki objektif nou. Nou dwe toujou vize yon bagay pou koup la jiskaske nou ateri ladan l. Toujou pale youn ak lòt pou nou konnen kisa n ap fè nan tèl dat. Pa janm sispann di lòt kisa nou panse e vle pou demen nou. Pa etènize nou sou plezi sèlman, paske se pa sa k pi enpòtan. Rete fokis sou sa k pi enpòtan yo pou n ka rive kote n vle rive a. Atansyon, youn dwe priyorite lòt. Pa janm sispann di mennaj ou, mari w, madanm ou sa w renmen nan li, kisa ki fè w plezi ladan l. Toujou prèt pou remèsye moun ou avè l la, e youn dwe rekonesan anvè lòt. Lanmou dwe pataje, pa dwe gen sekrè youn pou lòt, paske yon mennaj se yon zanmi, yon konseye, yon frè, yon sè. Toujou mete nou disponib youn pou lòt. Toujou pale de bon moman ou pase avèk moun ki nan vi w la. Tout bagay ki te enkane nan panse w nan yon moman ak moun nan, yon pawòl li te di w ki fè kè w kontan. Menm si w a distans, toujou pran tan pou di l tout sa li fè ki fè w plezi. Pa wont di moun ki nan vi w la tout sa ki pa fè w byen, konpòteman li genyen ki toujou montre l yo deranje w. Fè moun ki nan vi w la adapte l avè w e konsa youn ap cool avèk lòt e youn ap respekte lòt e viv youn pou lòt san ipokrizi. Si w konn malad, pa kache l sa tou. Sa w resanti a, di l yo. Fè l tounen doktè lavi pou nou youn soufri youn pou lòt, pou n geri ansanm, lè sa p ap gen dout youn pou lòt. Moun ki nan vi w la, montre l ou vle gen yon fiti komen avè l. Ede l reyalize rèv li yo, pwojè li dwe enterese w, travay li. Pale de sa nou vle genyen nan fiti nou. Kòman nou ta vle fwaye nou fonksyone. Fè l santi ou prè pou madanm li, pou mari l. E si w marye deja, ou prèt pou toujou rete soude avè l. Pa janm bouke fè ti jwèt lè n ansanm, pou n toujou ap ri ansanm. Di l mèsi pou tout sa li fè w resanti, plezi li ba ou. Li pa janm kite w sèl. Di l mèsi pou jan l dolote w, jan l soutni w nan tout bagay. Renmen moun ki renmen w san rezon. Bliye tout sa k renmen w pou yon rezon. Pa janm neglije mennaj ou, menm pou yon segonn. Pa janm bliye lanmou pa gen konje, ni jou ferye. Rete la tousuit. N ap kwaze pou yon lòt videyo. M renmen w anpil.